Hi guys, that little video is just an excuse about the challenge video Jay and Steve I had on my page. It has been deleted by mistake and I already updated for you again, my fans. You know, when you have something following you, you have to respect that. That's why I do that little video to excuse you guys. I hope you understand me. Thanks. Yeah guys, so gen yon lè ki pase kote ke video challenge Jay and Steve ki te sou paj mwen an, li menm li te delete pa mistake. And m deja update li pou nou ankò. Men m dwe fè nou konnen sa k te pase a. Mwen eskize nou sa, m panse ke n ap konprann mwen. E answit, twazyèm seri nan epizòd Respè pa vann nan mache a ki nou te update semèn pase an, toutswit apre nou ka remake ki m te delete video sa ankò. Sa ki pase, 40 moun ki te premye gade video sa yo, gen nan yo ki te mansyone m ke gen yon erè ki pase nan video a. E lè m al revize video an vrèman, m wè gen yon pati ke volim nan te desann ladan. So, mèsi anpil guys paske nou sipòte m nan tout sans. M te arive delete video sa toutswit pou m te kapab fè aranjman sa. M ap fè nou konnen ke aranjman an gentan fèt. So, n ap vini avèk seri an pou ou soon. Anpil moun apresye epizòd sa, Respè pa vann nan mache. And then, mèsi pou sipò nou, paske nou la pou nou pwoteje m nan tout sans, pou nou sipòte m tou nan tout sans. And rete branche, e avan epizòd sa sòti, n ap jwenn kèk ti video pou nou distrè nou sou chanèl lan, tankou like, m gon vlog ki ka sòti pita, rete branche. Epi, n ap vin avèk seri a pou ou aprè. Mèsi guys, mwen renmen nou anpil.